Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? An nou travay ti ranvèsman sa ansanm avèk mwen e k ap ede w anpil nan gita. La m fè do, do majè setyèm. La m fè, la m vin fè si diminye ki gen 4 non. Ok, m sot la, m fè. Apre sa m moute nan mi, mi minè 7 bemòl 5, ki egal ak si mi diminye, m fè sa. Apre sa m fè sòl majè setyèm. Apre sa m fè mi diminye. Apre sa m vin fè do majè setyèm. M fè sa, wè m. Sa bon pou nou anpil, wi. Aprann fè yo, sitou lè n ap jwe legliz, sitou nan gospel yo, n ap jwenn yon pakèt bèl bagay nou pral kapab mete nan chan yo. Men fò aprann jwe lòt bagay. Ok, nou fè sa. Ok, n ale, ok, wè. Epi m tou monte anlè l. Nan menm fòm nan, nan senkyèm kòd. Ok, apre sa m vin fè sòl majè setyèm. Epi m fè mi diminye, ki gen 4 non tou, paske nou konnen apre chak 4 kaz nan gita, se toujou menm akò diminye an. Ok, apre lè pou m fè sa, epi m vin fè do majè setyèm. M fè sa, wè. E sa fè m pase. Fè egzèsis avèk akò yo. Paske fin, gade, fè akò yo se youn, men alèz avèk yo se de. E sa fè m toujou di nou sa. E fòk nou pran tan nou pou nou fè yon ta de travay nan enstriman. E pa kòmsi lè m montre fè akò a, ou fin aprann fè akò a. Non, fò w fè akò a yon fason pou w alèz avè l. Ok? Ou fin fè akò a, ou jwe l pou w alèz avèk li. Ou konprann? Kounye a akò sa, lè ke w ap jwe, w ap kapab itilize l sitou nan mizik. Ou konprann? E sa k fè tou, gen yon ta de akò lè n ap aprann yo jwe avèk men. E pa fè m pa ka fè yo avèk pik non. M fè yo avèk pik. Ou konprann? Men gen yon ta de mouvman w ap fè, fè yo avèk men. Paske gen yon ta de metòd, se dwèt yo ye. Paske nou wè anpil jèn gitaris, yo pa vle jwe avèk men. Gen yon ta de bagay tou, gen yon ta de akò tou, ou pral gen di mal pou kapab adapte w. Paske dwèt la li enpòtan, se pa tout moman pou pran yon pik, non. Fò w aprann akò a, ou fin aprann akò a avèk dwèt ou, ou konprann? Akò ap sonnen nòmalman, ou konprann? Wè? Akò ap sonnen nòmalman, kounye a lè ke w fin aprann avèk dwèt ou, kounye a la, ou pral chache pou fè yo avèk pik tou. Sa li vrèman enpòtan, paske nou konnen nan akò a, e grap lan, e sitou lè ke w ap jwe avèk pik la, ou oblije pase kòmsa. Men lè ke w jwe avèk men w santi akò a li byen sonnen, ou konprann? Se sa k fè li enpòtan pou nou jwe avèk dwèt nou yo. E sa k fè gen yon ta de grenn gitaris ke mwen renmen anpil nan biznis lan. Gen Keke Belizaire, m te konn swiv anpil avèk Ti Claude Marcelin, anpil nèg sa yo, Dadou Pasquet, nèg sa yo jwe avèk dwèt anpil, anpil, anpil. E sa k fè nèg sa yo gen yon ta de akò, nèg sa yo toujou ap mete nan mizik. Ebyen se menm jan tou kapab nan studio gen yon ta de akò ta bezwen mete, pik pap garanti w sa. Sa kapab rive w ap jwe avèk pik la ou pral panse ou pral fè yon ta de bagay avè l, non. Paske w ap santi l manke, men kou w ta pran dwèt la, ou kenbe dwèt la, ke w ap di kèt. M santi akò a byen chita, ou konprann? Ou konprann? M santi l sonnen nòmal. Se sa k fè yo enpòtan pou nou aprann jwe akò yo avèk dwèt nou. Sa se konsèy pa m pou nou. Pa jis rete jwe, jwe kòmsi. W ap wè gen moun, si pik li pèdi, menm yon ta de nòt li pa p kapab menm jwe avèk dwèt li menm. Wè la, la m ap jwe avèk yon metòd nòmal la. La, m p ap jwe, e menm ke metòd la di depi se pa apèj m ap jwe, m ka jwe solo avèk nenpòt dwèt. Men, la m ap jwe avèk yon metòd nòmal la. Ou wè, avèk dwèt mwen nòmal m ap jwe la. Ou wè? Paske gen anpil moun ki pa vle jwe avèk dwèt. Men lè ke w pa vle jwe avèk dwèt tou, gen yon ta de mouvman, e sitou nan lè w ap fè plake yo, w ap santi yo manke. Ou pral santi yo manke. Epi se sa k fè li enpòtan pou nou jwe avèk dwèt yo. Ou wè? Sa yo vrèman enpòtan. An nou fè l dousman pou kapab fè l. Ok, nou fè do majè setyèm, nou fè 3 akò diminye len de lòt. Nou moute, nou pran minè 7 bemòl 5 ki egal ak si mi diminye, len de lòt ankò. Apre sa, nou vin fè sòl majè setyèm nan menm fòm avèk do a. Apre sa, nou vin fè mi diminye, epi nou vin tonbe sou do majè setyèm konsa. Ok? Ok, e sa fè m fè sa. E sa k fè mouvman sa yo, li enpòtan pou nou menm tou, nou jwe yo. Sa kapab rive kounye a la, gon ta de mouvman ou pral fè avèk akò majè setyèm sa, tankou mouvman sa. N ap wè m toujou gon mouvman ke m ap fè nan fòm sa. La kounye a l mande pou pran pik la. Li mande pou pran pik. Ok? La, paske ou pral pase. Ou wè m fè sa? Ok? N ap wè gen anpil nèg, e sitou mwen menm m te konn tande djaz yo lontan, n ap wè nan mizik Keke Belizaire te konn toujou ap fè yon ta de akò majè setyèm. Men lè nou wè majè setyèm li balanse, nou gentan wè la gen djaz gita. Djaz gita, kòmsi te kab di w, e mizik la vin avèk yon feeling, ok, li vin ak yon feeling, ou santi gon djaz, tankou lè yon nèg fè yon akò majè setyèm, li fè yon minè 7 bemòl 5. Ou santi gen yon djaz k ap tonbe anndan mizik la la. Ok, se sa k fè li enpòtan nenpòt mizik ou ka djaze, paske djaz se tandans li ye. Ok, ebyen se sa k fè li enpòtan, m ka pran nenpòt mizik e m chache m djaze l. Ok, ebyen sa yo, yo vrèman enpòtan pou nou konnen, mezanmi. Ok, chache jwe avèk men nou. Ok, nou fin aprann jwe avèk men nou. Kounye a la, nou pral chache jwe avèk pik nou. Se la tou pral fè mouvman avèk pik la tou. Se la ou pral jwenn yon ta de mouvman. Wè, m fè. Wè. Nou wè m fè. Wè. Tankou tout mouvman sa yo, se de mouvman nou kapab fè pandan n ap solo. Oubyen fè. Ok? Wè, apre sa, li vin nan majè setyèm sa. Ok? Li vin nan fòm majè setyèm sa. Ok? Sa yo vrèman enpòtan, mezanmi, pou nou aprann. Ay, gwo bagay m ap ba nou semèn nan, wi. Ay, se, m p ap dòmi avè nou, non. E sa k fè li enpòtan, gen yon ta de liy akò majè setyèm, fò nou konnen yo. Ou konprann? Pou tout sa yo, se majè setyèm yo, majè setyèm, e mouvman sa tou, se majè setyèm li ye. Ok? Konsa tou, se premye fòm nan majè 7 lan pou do majè, ok? Ou wè li? La, kòmsi m te fè do majè, epi mwen dwèt la, m gentan do majè setyèm. M do majè setyèm la toujou. La konsa tou, m do majè setyèm. Ok? Ou pa kè la konsa tou, m do majè setyèm. La konsa tou, m do majè setyèm. Ou konprann? M do majè setyèm. M do majè setyèm. Yon pakèt fòm, fò nou konnen yo. Ay, si nou pa bat pou nou konnen yo, ebyen, gen yon ta de bagay n ap bezwen fè, kounye a nou pral bloke. E sa k fè li enpòtan. Lè nou fè yon akò, pa egzanp, m fè do majè setyèm, li enpòtan akò sa yo pou nou chache konn apèj yo. Ok? Pa egzanp, si m fè do majè setyèm, m fè pa da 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 da, m fè pi di da di da di da di da. Tankou mouvman sa yo, w ap wè gen yon pakèt bagay, nou vin fè fa majè setyèm. Pa da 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 da. N ap wè gen yon ta de bagay nèg yo pa vle montre nou. Ebyen, pa fòt yo tou, paske yo p ap fè lekòl, ou konprann? Men Léger li menm, se sa l fè. Mwen menm, se montre m montre nèg jwe konpa, m montre nèg jwe groove, fè akonpayman. Se tou nòmal, men lè ou pran lòt nèg k ap jwe nan gwoup yo, nèg yo pa di w yo t ap fè lekòl. E tou nòmal, se jwe y ap jwe. Si ou vle gade, ou gade. Ou konprann? Men pandansetan tou, si m ap fè sa pou nou, nou menm tou fò nou pataje videyo, kite yon like. Se pa joure pou nou vin joure, tankou gon valè moun nou wè k ap joure, k ap di yon pakèt vye bagay pa anba videyo m. Ke n ap wè e bloke m bloke yo, yo p ap wè paj sa yo ankò. Ebyen, se pou m kapab montre w sa n ap fè pou nou kapab ede jèn yo. Ebyen, ou menm ankouraje nou. Paske travay sa m ap fè a la, ou menm tou, ou gen pati pa w ladan l. Lè ke ou ankouraje m, menm ke w pa t ap aprann jwe ansanm avèk mwen, wi, ou ankouraje m, ou di, ah, misye ap fè yon bon travay, wi, li ta renmen jèn yo avanse, ban m ankouraje l, ban m pataje l. Lè konsa mwen menm, kisa m ap fè? M ap ankouraje de sa m ap fè a. E sa k fè li vrèman enpòtan. Ok, ou wè la? Fè do, do majè setyèm. Ok, m fè fa majè setyèm. Ok? M fè sòl majè setyèm. Aprann fè ti mouvman sa yo. Ok? Sa yo ap bon pou nou anpil, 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 anpil. Nou pral koupe videyo a. Aprann ti mouvman sa, nou p ap vin nan sa yo ankò, kòm se nan sa nou te ye avan. Aprann sa yo epi n a vin a lòt bagay pou ou. Tchaw, tchaw.